Nou pa vle jwe mizik jodi a. Mwen ak Robenson, n ap planifye sa on lòt fason, on fason pou n kapab fè tout moun plezi ki vle jwe mizik. Epizòd Tag nou salye w. Frè m kòman w ye zanmi m? Kòman aktivite w ye? E n ap salye tout moun ki anba live la men. N ap salye w Doc G nou la men. M pa tande w non. M tande w wi men. Ou tande m kounya? M pa tande w. Oh sa pase la? M la, m tande tout sa w di yo wi. Jodi a e ou k pa bon. Jeneral ki la? Oh m la wi, m tande w. M pa, èske nou tande m? Mande moun yo si yo tande m. Ayayay. M tande sa w di m nan, m tande wi mwen menm. Robenson pa tande w. Oh! Ok. M ap tande w la kounya. Ok, e m salye tout moun, m salye Doc Jimmy. Ou tande m byen kounya? Yes, m tande w byen. Ok, e n ap di, e big up tout moun. Sajès. Gentan anba live la. Big up tout moun tou ki sou fo kont. Big up tout sanwont k anba live la. Jodi a, big up tout nèg k ap plenyen, k kòmanse plenyen, ki pral plenyen, ki pral gen plenyen. Nou la Doggy, nou pral pale men nou pral brile kò nou. Monchè, anvan ke w kòmanse, fò m di tout moun ke sijè sa se Robenson ki vin avè l. E se chwa Robenson. 1, mwen menm, tout chwa ke Robenson fè, m sipòte l, tout chwa ke m fè, Robenson sipòte l tou. E dezyèmman, n ap di yon bagay, m pa vle pou kenn moun ap di yon bagay ke yo pa konn de kisa Robenson pral pale, de kisa mwen menm m pral pale. Pa gon enterè pou yon moun chwazi ki t ap fè vye kòmantè pou ap di nenpòt ki bagay. Paske, nan moman la, nou bezwen atansyon tout moun. Nenpòt ki jan n ap jwenn li. Pase gon nèg ki gentan di Doggy gentan fè lach wi men it's ok kite l mache. Non, Big Fam pa fè lach. Non, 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 non. Nou vin pale ke moun yo kanpe yo wè se yo. Eben, lòtrejou, lòtrejou, lòtrejou Robenson, ou te fè lach tou. Hein? Non, nan bay. Wi. Non, m pa chwazi pale. Eben, se menm bagay la. Mwen menm m ap pale wi jodi a. M ap pale. Mwen menm sou ti eklèsisman m ap mete, se pou moun m wè k ap voye monte, gen yon nèg ki konn fè mayo, m tande k ap di, fò nèg rap state bat Dog G, sesi sela ba. Bon, m pa konnen, dayè m pa konn achte mayo nan men w, m pa konn achte mayo nan men w, m pa konn met mayo sou mwen. Kiyès sa, kiyès sa, kiyès sa? Ah, m pa konnen, m konn tande, m konn wè non an yon kote, men m pa vle nan site fè pèsonalite. Nèg la e mayo l konn fè, m pa kite nan kad fè mayo l, m pa rantre nan lojik sa a moun mwen menm. Ou konprann sa m di w? Men, show a nou menm nou fè l, Si ke Rap State lan pat sinifi anyen pou nou, li pat reprezante anyen ditou, li pa tap janm vin pale nan show sa. Nou reskonsab sa nou di, nou pa reskonsab sa moun pral konprann. Sa moun pral konprann. Big Fab bat mwen. Robenson ou mèt pale frè m. Ok, e n ap salye tout moun, n ap salye tout moun ki branche, e n ap salye tout moun tou e ki panse depi yo pale de rap se joure nou pral joure nèg yo, ou se kòve nèg yo ap fè, se sesi se sela. Jodi a, nou pral fè, nou pral fè yon bon deba, kote nou pral pale. Paske m vle nèg yo konprann, mwen m a Doggy se 2 animatè ki fè tout sa nou vle nan biznis la. Nou ka pale de nenpòt bagay. Wi. Gen dwa pa dakò l, yon nèg gen dwa di sa nèg yo pral di, e si nèg yo konn rap state, e si nèg yo e just kòm yo ye, tout moun gen dwa di sa yo vle, sa n pa gen pwoblèm a sa. Wi. Paske, paske mwen menm, e nou pral fè yon bèl deba menn, e big up tout moun ki gentan la, big up tout moun ki prele m. Jodi a m pale anpil moun, big up Bèlè, Solino, Ti Bwa, Gran Ravin, tout nèg yo k di m yo branche, big up 2 5 7 la branche, big up tout moun nèg Miami yo k branche, Six Ave, big up Tèt Kale, gon pil moun ki gentan branche show a, big up tout nèg rap tèt yo k branche tou, menm si yo sou fo kont, yo sou bon kont bagay ki gade yo. Mwen menm m ap salye, m ap salye Pòdepè, m ap salye lòt bò pon, m ap salye dè la fabrik, m ap salye bò lopital, M ap salye e nan Djerilon, tout zòn geto nan Pòdepè yo nèt m salye tout san zeksepsyon e m ap salye blòk mwen ki se Dèlma, Kafou Ayewopò, m salye tout Dèlma nèt san zeksepsyon e m ap di Dèlma big up stand up for life. Enpòtan. E n ap salye tou tout blogè ki pral pran ti bagay ki pral poste. Big up tout fanatik rap kreyòl. Big up tout nèg tou ki konsyan lè yon bagay ap fèt, bagay la gen bòz. E mwen ak Doggy konn fè emisyon. Lòt nèg yo e chen ap benyen. E mwen a Doggy ki konn fè emisyon, lòt nèg yo e chen ap benyen. Sa vle di, n ap di tout moun men, jodi a n pral fè yon bèl deba, big up HMI Music, big up The Expensive, big up tout moun k anba live la ki pral konprann se konnen k fè. Pòtoprens 22 22 wi. Sa vle di se konnen k fè, big up Kato Promo, big up tout moun ki pral chita anba live la, ki pral pran kaye, ki pral aprann de sa nou pral di. Men a Doggy, avan m kòmanse, m vle fè yon ti rektifikasyon menn. E m vle nèg yo konprann m wè gon buzz nan lari a, m te di yon bagay nan Guy Wewe, yon pakèt nèg pale sesi, m pa gen pwoblèm a sa nèg di. Jodi a m ap fè tout nèg konprann. Si yon nèg se an 2022 ou bezwen popilè, pandan Doc G pa bezwen bagay sa se kòb li bezwen, you late, ou an reta. Si yon nèg se 2022 li bezwen moutre l renmen rap, li bezwen di oh sa Robenson ap di. Lè Robenson di yon bagay, li siyen dèyè l. E m vle fè nèg yo konprann, sa m te di a, m pa t di l pou m te minimize rap e m pa t al nan konkou rap, m pa t al reprezante rap. Yo di m yon bagay, m pale lojik. Yo di m yon bagay, m pale avèk sans. E yo di m yon bagay tou, m pale an fonksyon de kòman nèg, mwen konprann sa k ap fèt la. Nou prale byen rapid. M vle nèg yo, m vle nèg yo konprann. Nèg yo vle tou kòmanse pa lagè. Big Fa kanpe an gè menm. An gè l kanpe. Ou konprann Dòk G? M vle nèg yo konprann. Ann pale klè menm. Lè m te Ayiti, m te gen yon biznis ki rele rap kreyòl. Rap kreyòl la se avè l mwen te konprann, se avè l ki te biznis mwen. Se li k mennen w la. Trè byen. Lè m vin Etazini, mwen gen yon lòt priyorite, mwen gen yon lòt jan m ap viv e m vin konprann gen de bagay pou m fè, fòk gen money involved ladan, fòk gen kòb ki antre ladan. Se pa di m di m pa, se pa di m di m pa renmen rap, se pa di m di m pa nan afè rap. E m ap di nèg yo, paske te gen yon ti piti Sendomeng k ap pale, mesye mwen m esplike nou byen. Jounen Robenson koute 300 dola US pa jou, kòb legal. M vle nèg yo konprann wi. Jounen Robenson koute 300 dola US pa jou kòb legal. Paske m sipèvizè nan yon travay, m gen, m ap touche, m pa bezwen di konbyen kòb m ap touche. Jounen travay mwen touche 300 dola. Aprè taks se ka 200, 260, 270. Pa gen ankenn antite nan rap kreyòl ki ka peye Robenson. Sajès ka peye w wi papa. Tande, tande, Dodgy, n ap pale klè. Kèlkeswa nèg la nan rap kreyòl li pa ka peye m. Ou konn poukisa l pa ka peye m? Li pral di m li pa gen tout kòb sa pou l ban mwen. Li pral di m tou m pa vo tout kòb sa e li pa fè kòb sa tou. Yep. Sa m pa menm bezwen site non nèg yo menm. Nèg yo e chen ap benyen anba. Nèg yo se nèg yo e chen ap benyen. M vle nèg yo konprann. On paycheck mwen la semèn ka peye bil on nèg k ap viv Sendomeng desamman. Peye kay ou, peye entènèt, fè makèt, met gaz nan machin. Sa vle di, mwen menm, lè m ap pale, e m ka pwouve sa m di avèk pay stub. M pa vle on nèg di m, o, kòb m ap peye pa mwa. Ba sa m pa menm bezwen site non nèg sa yo. Nèg sa yo pa konn anyen nan rap. M pa p site non nèg yo. M vle nèg yo konprann. Ou wè lè m di yon bagay, m pa nan foulay. Mwen menm se kòb mwen pale. Paske mwen gen, talk. Mwen gen de se bagay m ap fè. On nèg ou panse ou ka vin pale. Non. Lè n ap pale de kòb mesye, pa, nou pa gen kòb. Pa fè sa, nou pa gen kòb. Pa pale de kòb. Pa pale de, se pa pale de kòb. Lè n ap pale de kòb, pa pale de kòb. Pito nou mande Robinson sponsor avèk n ap peye, kòb y ap peye m ba nèg yo. Sa k pi nève m nan nèg yo ap pale de salè minimòm. Konbyen kòb nou fè? Nou fè, nou pa menm fè 500 dola pa semèn. Nèg yo funny men. Sa vle di mesye lè moun ap pale de kòb fèmen dyòl nou. Pa pale de kòb. Bagay nou pa fè kòb. Bagay ti bagay YouTube sa n ap fè ti kòb pou n jere tèt nou. Men nou pa pale de kòb. Tande mesye. Bagay sa nou fini m pap ba nou limyè ankò. Tande. E pil sou moun k anba live yo m pral met nan men nou jodi a m pral fè nou konprann pa gen bagay just kòm pa gen bagay sesi. Nou pral pale an fonksyon de sa nou konprann de jan nou wè bagay la e jan nou konprann li. Ebyen ann avanse non mesye. Ok, e sijè a pou jodi an se kisa ki rap state la? Ok. Robenson, m ap ba w fè premye pa a, paske jodi an li menm m ap di tout moun yon bagay, nou pa vin, nou chwazi pale de rap state ankò, m di se paske rap state kontribye yon bagay bò isit lan. Tande, Donk Rap State pote yon bagay bò isi an. Nou pale de rap state lè n vle, nou granmoun. Ann ale. Ann avanse. Ann ale. E jan m di w lan, sijè a se ke se kisa ki rap state pou moun ki pa konnen yo. Ok. Mwen menm, sijè a se yon sijè ki, moun yo se nan kòve a yo kouri anvan. M vle moun yo konprann menn. Lè nou di kisa ki rap state la, èske sa bon pou rap oubyen nèg yo se kòve yap fè. Tout moun kouri oh se kòve. Mesye banm esplike nou byen. Tout sa ki egziste li gen bon avèk move kote ladan. Yes. Rap state chak moun defini l jan pa yo, chak moun konprann jan pa yo, e chak moun bay li an fonksyon de jan yo wè nèg ki aktif ladan yo ap pale. Mwen menm, m bay Rap State definisyon pa m an fonksyon de jan m konprann li. Paske nèg ou wè ki nan Rap State yo, ki swadizan yo di nan Rap State, chak gen definisyon pa yo. Lè w pale a tèl moun, li ba w definisyon pa l. Mwen menm, an fonksyon de eksperyans mwen, m di Rap State, m konprann li, se yon gwoup zanmi, oubyen se yon gwoup jèn ki abite bò isi a, espesyalman nèg yo gen plis baz yo nan Florida, yo chwazi fè yon aktivite kote yo rele l Plezi Rap State. Potko menm gen Rap State menm. Men menm pale Yeah, mwen jwe, mwen jwe, mwen jwe pou Plezi Rap State e pou Biggie Star nan yon club, nèg yo te konn fè yon pwogram. Se la, e la l kòmanse. Pou mwen menm. Ok, sa vle di pwogram chak madi a. Sa vle di, Doc G, m poko menm ap pale de Rap State menm, m ap pale de anvan. Paske Rap State se 2016, 2017, 2018. M ap pale te gen lòt bagay. Te gen Project Boys, te gen General Kila, te gen Diaspora, te gen Streeties, te gen PSB, te gen Project Boys, te gen Maxon, te gen J-Bop, te gen yon pakèt nèg, te gen Senko Penich. Sa vle di te gen yon pakèt, yon pakèt bagay ki te vini. Se sa konsa, Bèlè, Ben Choumi, tout nèg sa yo New York. Ou konprann? Sa vle di nou pa ka pale de rap se san nou pa pale de nèg sa yo. Meka aka Grimo ki fè premye hit rap kreyòl bò isi a. Ou konprann? Te gen te gen yon pakèt, yon pakèt moun ki te fè bagay la jiskaske yo just vin rive nan Rap State. E pa t menm Rap State menm, se te yon bagay nèg yo te rele Plezi Rap State. Yes. Se yon pakèt zanmi ki te met, te gen Young Makout ki te New York. Se yon pakèt zanmi ki te met tèt yo ansanm ki te di ok, mesye an nou fè yon pwojè. Pwojè a se, te gen Koko ladan, tout nèg yo ladan, Max Flow, Biggie Style, tout nèg yo te ladan, e lè m te vini, nèg yo te prezante m pwojè a. Kounye a la, lè nèg yo prezante m pwojè a, m wè se yon bèl pwojè, paske lè yon pakèt moun met tèt yo ansanm, yo vin konprann, ok, si tout nèg sa yo ap fè rap, epi tout met tèt yo ansanm, sa vle di gon feedback pozitif, yo ka vin fè nan state la. Te gen LRB kolabo, yo ka vin fè nan state la, kote moun pral wè state la yon lòt jan. Paske lontan, mwen menm ki te konn fè biznis a nèg state yo, men kijan te konn pran nèg state yo? Se yon ekip nèg ki gen foli rap, kòm yo gen kòb nan men yo, nou oblije jwe mizik yo. Konsa l te ye. Bon, m pa t konn volim sa. Tande, m ap bay, m ap bay li jan l ye a. Kounye a la, lè l vin mache kounye a la, kòmanse nèg yo kòmanse montre yo gen talan vre. Nan gen talan vre kounye a la, mizik nèg yo kòmanse ap sòti, Koko fè hit, yon pakèt nèg fè hit, yon pakèt nèg ki vin debake. Epi, rap state la kòmanse, moun ap kòmanse pale de li. Pale de li, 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 jiskaske non nèg yo kòmanse ap site. Pandan nèg yo kòmanse ap site, sa se bon kote n ap pale, pandan non nèg yo kòmanse ap site, kounye a la pa bliye tout kote gen gason, ka toujou gen ti pale anpil. Wi. Paske se toujou moun a moun, nou ka toujou gen ti pale, gen ti sesi, gen ti sela. Men depi lè nou vin rive a, nou wè, apati de 2017, 2018, non an kòmanse ap site plis. Paske nèg yo kòmanse ap fè bèl videyo. Gwo videyo. Kiyès? Yeah, nèg ap fè gwo videyo, gwo featuring. Nèg yo ap fè gwo videyo a gwo bidjè. Nèg yo kòmanse, moun kòmanse wè bò isi a yon lòt jan. Kounye a la, bagay la vin pran chè. Men pandan bagay la vin pran chè, nou still poko ka di ok, kisa k rap state la definitivman? Èske gon chèf de fil? Èske gon nèg ki di ok, si m bezwen tèl nèg men kote m pral jwenn li? Èske gon lidè? Èske gon lidè? Oubyen nèg yo gon chat ki di ok mesye, Rap state la son bagay nap mete ansanm men chak nèg gen dwa fè ti afè pa yo, ann di rap state la son label epi label nap genyen epi nap pouse tout moun. Se konsa m te panse m te wèl mwen menm. Ok, mwen menm, on mosyon, mwen menm m te wè rap state pou moun ki petèt nan ane k pase yo, Rough Riders. Ok. Rough Riders yo fè konpilasyon album paske nèg yo te gen yon mixtape ki sòti ki te chaje bèl mizik sou li. Se konsa m te wèl. Epi, an menm tan yo son labèl tou. Paske, lè m ap tande nèg yo, m di kyèt menn. Poukisa nèg yo pa pouse Big Fa oubyen Max Flow oubyen PJ Dabòs? Ok. Paske m te estime 3 nèg sa yo, m santi yo gen plis frap, yo ka vann pi fasil. Men, Biggie Style li menm li moutre w li pi komèsyal, li pi vandab, li pi li pi bizisman, li fè featuring avèk petèt Ayisyen Ameriken yo, li fè avèk Brisco, li fè avèk Lajan Slim, sa yo yo frape. Ok. Ok? E Biggie Style lè m konn ap pale avè l, li toujou montre m son nèg li vle sipòte Max Flow plis paske li santi Max Flow ka mennen labèl la pi lwen antan ke Rap State. Men, sa m ap di yo la, m vle pou tout moun konnen se sa ke m konn, a zòrèy mwen konn ban mwen. Trè byen. Sa nèg yo konn di w tou. Sa nèg yo konn di m, paske Biggie soti Pòdepè ansanm avè m, Biggie konn pase Pòtoprens li pran m la Pòdepè avè m, nou nan klèb n ap trip ansanm, tout bagay sa yo. Lè konsa mwen menm m renmen poze kesyon sou rap mwen menm. Ok. Ou konprann? E premye fwa lè m tande Max Flow, se kiyès ki fè m tande l? Se Daïshen Kid ki se patnè m ki fè m tande l. Ok? Epi gen Gino ki vin mot parèt la, Mention, ki fò. Ou wè mizik sa a ki rele Light la, 3 nèg sa yo fè ansanm nan? Se yon mizik yon Ayisyen pa ta dwe pa tande mizik sa menm yon fwa nan vi w. Ok. Ou konprann sa m di w? Se ke gon travay ki manke fèt. Pwoblèm nan ou pa konn ki kote l ye, ki sa k kreye pwoblèm nan, men nèg yo te gen bagay nan men yo pou jodi an ke kesyon ke nou poze nan Flyers la ke nou pa t dwe janm dwe poze. Enpòtan. Ou mèt avanse. Ok. Kounye a la, se menm sa w t ap di pou kontinye a, men m vin konprann bagay la vin pran lè. Lè bagay la pran lari, tout moun ap di rap state, rap state. Men sa m vle yon pakèt nèg konprann. Nou se yon pakèt gason, n pa dwe gen tanperaman fanm. Yes. Pa gen pale anpil. Se koreksyon k ap pote relax. Ou wè lè nou gason, tande lè yon moun ap pale, pran nòt. Si nou pa konprann, fè yon moun eksplike nou. Depi yo poze kesyon de yon bagay, se paske yo santi bagay la rive nan zòrèy moun. Si rap state te yon bagay ki nul pa gen moun ki tap janm pale de li. Menm. Pòtoprens 22 22. E si rap state pa tap fè yon bagay, menm si nèg yo gen dwa poko jwenn sa yo bezwen an, pa gen moun ki tap pale de rap state la. Menm. E m vle nèg yo konprann, lè yon nèg pale de yon bagay, se paske li anvi konnen, oubyen l vle pote yon limyè, oubyen l vle bay yon konsèy. Bagay la rive sou li. Trè byen. M pa vle nèg yo konprann tou, si yon nèg pale de rap state, se plas yo vin dèyè. Paske pa gen plas nan rap state pou moun sa yo k ap pale la. I'm trying to be honest, m ap klè a nèg yo. Wi, m dakò. Pa gen plas pou nèg ta vin mete nèg deyò. Paske Doc G Robinson se moun moun konnen nan rap deja. Wi. Men nou ka toujou poze kesyon, nou ka toujou eseye di nou yon bagay k ap fèt pase nou menm, nou pa pral dèyè viza ankò, nou pa pral anbasad, nou bò isi a ta renmen konnen. What's going on? Sa k nan rap state la? Kisa l fè? Kisa l sesi? Kisa l sela? Kisa l sela? San nou pa derespekte ankenn moun. Dènyèman, m panse Fantom t ap nan rap state pase mwen gen anpil kolaborasyon ki te gen Fantom. Mwen m panse se yon bagay kèt Fantom pral tou enstale la, ou konprann. Pase mwen lè m lè m nan tèt mwen m konnen m ap vin rete la. M tou met sa nan may mwen tou, m di bon jan li ye a la e rap state li ye mwen menm m pa konnen, ou konprann. M ap foure kò m, ou konprann. Kounye a la Don G, nèg yo fè yon pakèt bèl avans. Men, bèl videyo, yon pakèt kòb depanse, yon pakèt pwojè fèt, yon pakèt nèg sesi, yon pakèt nèg sela, men at the end of the day, ou wè chak nèg yo gen rap state pa yo. Chak nèg ap regle afè pa yo. E sa k pi gwo pwoblèm nan. Lè w pale a Topson, li defini rap state la yon jan. Lè w pale a Biggy, ou defini rap state la yon jan. Lè w pale avèk Big Fa, kòm li pale a de fwa, li defini rap state la yon jan. Chak nèg yo defini rap state la yon jan. Vu de jan yo pale nan entèvyou, vu jan yo pale lè w avè yo, vu jan yo pale, ou wè nèg yo se di y ap di bagay la, men pa gon koneksyon antre yo vrèman. Si gen de twa lanmou, pa gon respè. Si gen de twa gon koneksyon, men tout nèg k ap di rap state yo vre pa gen koneksyon. Poukisa? Se paske m santi nèg la gen dwa panse si misye ale l prale kite l, oubyen si tèl nèg ale l prale kite l, oubyen si tèl nèg ale l prale kite l. Sa, se sa mwen menm mwen wè. E se sa m konprann, paske m santi kou gon bagay ki fèt, nou pale, nou di tèl moun pase, m wè tout nèg poste. Men kou gon mizik ki fèt, m santi pa gen menm enèji a. Paske sa m panse mwen, m panse rap state la, se li menm k ap kouvri, sa pou yon gwo ansanm, epi tout rapè yo se eleman li ye ladan. Biggy sòti yon mizik, tout nèg rap state fè jodi a yo pouse Biggy. Topson sòti yon mizik, m pa tande w, son ale. Li pa konsa m di w. Ou konprann? Kounye a la, se sa m te panse l pwale. Kounye a la, lè m vin gade m di, chet mesye, poukisa nèg yo gen tout espas sa a, nèg yo gen tout chans sa a, nèg yo gen tout opòtinite sa a, yo pa transfòme opòtinite sa a an bon opòtinite pou yo ka jwenn sa yo bezwen an. Paske mwen menm, depi lè m vin bò isit la, m gentan wè rap state la, se tankou te gen Del Mafia Ayiti, te gen Big BC, te gen DBA, rap Menm state la jan, se yon se lòt sa bagay l ki nan ye. state la. Se sa l te, se sa l ye pou mwen menm, se sa m konnen mwen menm. Ou konprann? Kounye a la, lè m ap vin gade, m di, shit man, nèg sa yo foulay y ap fè oubyen kòve y ap fè, I don't know, fò m poze tèt mwen kesyon sa. M di, nèg yo gen mwayen pou yo fè bèl videyo. Nèg yo gen mwayen pou yo te ka peye on nèg met kòb ansanm pou yo peye yon stasyon radyo Ayiti pou yo woule mizik yo. Sèlman. Nèg yo te ka fè yon platfòm, paske nèg yo gen mwayen nan men yo, m pa konn kote yo jwenn kòb yo. Nèg yo gen mwayen pou yo te ka kreye yon website pou yo jere sa k rele rap se la pou di ok, w ap moute sou website sa, se mizik nèg yo ap tande sèlman. E nèg sa yo gen nan yo k al nan makèt ameriken an. Trè byen. Kounye a la, lè m ap di kounye a la, m ap eseye poze kesyon. Pase mwen, mwen se yon moun k ap poze kesyon, m bezwen konnen. M di ok, kisa nèg yo fè? Pase menm mwen swiv tout nèg yo. M pale a Topson, m pale a Biggy, m pale a Maxo, m di mesye. Men ban m di w, lè w ap pale de Rap State, sa k fè mwen menm m p ap chwazi met Topson. Topson se avan yè l vin nan bagay la. Topson pa t la nan bagay la okòmansman. M ap pale, ann prefere nou konsantre nou sou nèg ki te kòmanse l yo, ki petèt jodi a abandone l ki koz li pa fon pa ankò. Topson se vini li vini a tout bif, li vin pran, li vin pran bif nan bagay moun yo. Oh, si m ap pale, m ap pale de P-J Da Boss, m ap pale de Biggie Style, m ap pale de Max Flow, m ap pale de kiyès? Gon nèg ou pa site non l la. Patnè m ki fè anpil love, mizik love, kèt a. Oh, misye te chante a Alan Cavé. Alan Cavé, wi, kèt. Kòman, Young Rich. Ok, Young Rich. Yo, e nèg sa yo pou n pale an premye. Èske w wè kote m ye avèk ou a? Se nèg sa yo k kòmanse bagay lan. Sa vle di nèg sa yo gen posiblite pou yo te fè bagay la al toutotan yo egziste pou bagay sa te toujou egziste. Mwen m p ap bay yon nèg manti. Lè yon moun di m w ap fè m kraze sa deranje m. Men w ap fè m la baz. Ou konprann? W ap fè m la. W ap fè m la. E mwen menm nenpòt pwochen bagay w ap fè m ka fè mwen m ap foure kò m nan li menm lè yo pa rele m. Ok non talè talè e Sajès di pran Black PJ, Black PJ te di nou entèvyou li pa konn sa wi, wi. Li pa nan rap non Black PJ te di li pa nan bagay rap set la e papa. Mwen m konnen Black PJ te nan li mwen menm. Non tande Black PJ gen dwa zanmi nèg yo li te di li pa nan bagay ann fin pale Black PJ te di li pa nan bagay rap set la ann fin pale. Wi. Kounya la an nou di. Wi. Lè nou fin ap swiv nèg yo, m di ok, paske rap set la, menm si nèg yo te gen ti pale, men te gen yon koneksyon avan. Tout nèg te sou menm liy, tout nèg te dakò fè yon bagay. M pa konn sa k gate bagay la. Lè m ap reflechi m wè, jan m konprann nèg yo gen tout opòtinite sa yo. Nèg yo gen tout moun k ap swiv sa. Pase pa bliye chak lè yon moun di rap set, yon nèg tankou Robinson, yon nèg tankou Doc G, tout moun pral konnen kisa k rap state la. Pou jis kounye a m ap pale avè w la m poko janm konn definisyon rap state la. Si yo di m defini rap state, m ap defini l jan pa m. Pase pa gon nèg ki ka bay yon bon definisyon, pa gon nèg ki ka di sa se e rap state li ye. Pase tout nèg ap di rap state pa yo. Gen nèg ki papa, gen nèg ki tonton, gen nèg ki bòfrè, gen nèg ki kouzen, pa gen moun ki konnen. Nou just kite l mache. Nou just kite l mache. Kounye a la, nou ap fè deba a an fonksyon de sa nou wè. Yes. An fonksyon de sa nou tande. An fonksyon de sa nou konprann. Paske lè m ap pale a Maxlo, Maxlo pa lonjan. Lè w ap pale a Biggie Style, Biggie Style pa lonjan. M ap pale a Big Fa, l pa lonjan. Big Fa, Big Fa pa lonjan. Lè w ap pale avèk chak nèg, chak nèg yo pa lonjan. Sa vle di, nou kite bagay la, nou pa pral di definisyon, nou just kite l mache. Yes. E, gen de pafwa tou, m vin konprann, rap state la, nèg yo plis follower ke yo lidè. Bon m esplike sa m vle di a. Si Doggy fè yon pòs, li di tèl nèg, li t ap fè yon kategori, li di l ap met tèl nèg, ou wè tout nèg ki zanmi nèg gentan poste. Ap di a monchè, misye sesi, misye disrespect, misye sesi, misye sela. Menm nèg l ap poste pou moutre nèg la l avè l la, lè nèg la sòti yon mizik, li pa bay menm enèji a. Yes. M vin wè m confuse. M di, m pa konprann. Poukisa lè yon moun fè yon tweet, nèg yo dakò pou yo met tout fòs yo ansanm, pou yo di ok, m ap solidè avèk zanmi m nan. Bon, poukisa nou pa fè yon schedule, nou di semèn sa a, tèl nèg ap sòti yon mizik, n ap kraze entènèt la avè l. Avè l, yeah. Nou di ok, nou gen sajès avè nou, nou gen Pent News, an nou jere bagay la. Ok, an nou jere bagay la, nou di ok, Topson sòti tèl bagay la. An nou avanse. Semèn sa a, tout nèg rap state nèt ap frape yo. Tout kote m pase sou tout paj nèg, se mizik sa m ap wè. Wi, ou pap jwenn sa. Tout kote m pase, se mizik sa m ap wè. Sa pa egziste. Nèg la pa bezwen zanmi yon moun. Men nou tout ap di menm bagay la ki se rap state, ki se rap state, ki se rap state. Pandansetan, nan reyalite a n pa wè l vrè. Si se love plastik nèg yo ap bay. Ou konprann? Kounye a la, lè nou di nèg yo ap fè sa, non se toujou daprè mwen menm, sajès, ou konprann? Sa vle di, nou gon pakèt nèg ki mete nan tèt yo, y ap byen travay, men pa gon janm gon nèg ki bò kote yo ki di y ap mal travay. Menm. Ok. Nou pral detaye sa n ap di a. Paske jodi a se yon dokimantè nou pral fè. Fò nèg yo se vwa sa pou yo regade l. Ban mwen yon ti mosyon wi. Chak sa ou konnen w depi w ap chanje bò, ban m yon minit pou m di w de mo. Pale avè m, pale avè m. Mwen menm, e, Sajès se yon nèg ki montre, ki mete tout fòs li nan sa k ap fè a, nan balans li, mete tout pwa l nan balans la, li kanpe dèyè sa l ap fè a. Biggy Sal se yon nèg, m wè, m kon, m, lè m pale avè l, ki moutre ki prè, si pou l pran zam, pou l al chache lajan, pou envesti nan rap se l ap fè l, paske li kwè nan sa l genyen an. Ok. On moun ka toujou gen lòt pwoblèm avèk misye, sa se nan ou menm. Men wè misye, misye, sa l ap, sa a li renmen l, li renmen rap se li a li menm. Ok. Lè m gade PJ Laboss, se yon nèg wi k renmen rap state, men li gon ti retisans paske li pa konprann sa k ap fèt yo. Ok. Lè m pran Big Fa, se yon nèg ki chwazi bay vag, men dosye sa m p ap antre ladan. Ok. Ok. Sa e bagay pa nèg yo. Sa e bagay pa nèg yo. Gen de dosye se an fanmi yo lave, moun pa bezwen antre nan dosye sa yo. Se menm jan. Gon bagay ou fin konstwi, ou pa kite l pou moun menn. Ok. Gon bagay ou fin fè, ki jous ou mouri fò w la, w ap souse l. Ou wè barikad, ou tande y ap di a oh izolan fè e dezòd y ap mete l deyò, fè m wè w mete l deyò. E l p ap janm di w l ap soti. Èske w wè kote m ye avèk ou an? Se ke yon bèl pwojè konsa, yon bèl pwojè konsa, Jous kounye a l ka sove toujou. Ok. E se youn nan, nan 5 dènye ane sa yo la, se youn nan pi bèl pwojè k fèt nan rap kreyòl. Trè byen, m avè w la. N ap, w ap byen pale la. Se youn nan pi bèl pwojè k fèt nan rap kreyòl, se jiska jodi an pwojè sa ka sove rap kreyòl la toujou. Dayè gon avantaj. Ou wè si nèg rap 7 yo vre te jere tèt yo an bòs. An m pran egzanp avè w. Kòman labèl sa k rele QC, Quality Control ki Atlanta, ki gen tout nèg Migos, ki gen Lelo Baby, ki chaje nèg nan li. Ou wè 2 nèg sa yo? Biggy sa te ka pran nèg sa yo kòm egzanp. Avèk swa sajès oubyen yon lòt nèg met avè l. Ke l te Baky k vin nan state lan la, ke l te Trouble Boy, ke l Steve J Bryan, ke nenpòt nèg, ke l Doc G k vini, Fantom vini, Big Jim ki la tout la, ou wè tout nèg sa yo, m mete pyon m sou yo. Tout nèg sa yo nan pwojè m. Yo pa bezwen siyen avè m non. Tout nan pwojè m gen pyon m sou yo. Se yon kòb klè l ye. Mwen menm Doc G, mwen menm Doc G, m vini nan Florida avèk Pi Wo Records pou m ap fè pwojè mwen, pou nèg ki fò yo deyò, ki kote? Ok. Ki kote yo pral deyò a? Kounye a la, ban m di w yon bagay ki trè klè. Ou pa konnen tout moun ap antre anndan yon pwojè papa, fò l gade avantaj pa l anvan wi. Si nèg la wè se sou li w pral vin fè avantaj, Doc G, li p ap antre nan pwojè w non. Non, gon grenn bagay Robenson. Deal Publishing, ou si, ou bay nèg la pousantaj li, li enskri nan BMI, ou bay pousantaj li, mizik la ap stream, m ap fè kòb, w ap fè kòb. Royalties, tout bagay ou genyen yo nèt. Bagay yo osi senp kòm bonjou e nou konplike yo. Ok, kounye a la, sa, m potko rive nan pati sa non, ou gentan fè m vin rantre nan pati sa. Bon, Tande m wi talè wi. Pou Doc G la, Robinson la, Doc G la, nan Florida, Rap 7 ta dwe rele m, di Doc G, èske w gen apatman, èske w gen machin, èske w gen desendat, mwen menm men dosye m vle w jere pou mwen. Robinson èske w genyen l? Sajès èske w genyen l? Kiyès ankò k nan medya? Nèg konpa yo se sa yo fè, y achte tout moun ki nan medya yo, met tout nèg sa dèyè yo epi yo menm yo fè fè gòl la pou kont yo. Nèg yo p ap reflechi. Y ap goumen pandan yo tout gen kòb nan pòch yo, epi yo kite bourik, kolonèl ap fè it anba a, bourik ap fè it, kiyès ankò ki fè it anba a? Tout nèg k ap fè it anba yo, yo pa gen. Gen Jiji 447. Enben, nèg sa yo pa gen yon goud nan bouda yo ke jan nèg ap sèt gen kòb la. Epi yo k gen kòb la se yo k pa gen may la. Kot may sa a? Kote l pase? Don G, Don G, se la m ap vin a kòve a. Ou vle fè m vin kòve, ou vle m rantre nan kòve a twò rapid? Ou mèt ale. Ok. Don G, lè ou bay yon moun yon bagay, li pa konn sa l ap fè avè l. Sa ka fè, li pa konn kijan pou l itilize l. Yes. Kounye a, sa w di a la, se sa l ta sipoze ye. Kòm nèg yo, y ap fè afè pa yo, li vin oblije gaye nan men yo. Paske ou pa pral antre anba yon nèg ki pa gen estrikti. Fò nèg yo te konn sa. Bon, m esplike w, Doc G. An nou di trè klè, lè yon nèg vin la, se tout plezi yon nèg pou l te ka patisipe nan sa nèg yo ap fè a, ki rap se pou. Black, Black PJ la, l ap ri w wi, Robinson. Wi, nan, tande, tande. Si e pou ri, nèg yo ka toujou ri. Pase nèg yo ka, pase Doc G. se nan ri sa ki fè nèg yo p ap regle anyen vre. Nèg yo ka toujou ri. Ann fokis sou sa n ap di a. Ann avanse. Sa w di a, se sa l ta sipoze ye. Paske lè yon moun vin bò isi a, yon nèg te gen 10 an, yon nèg te gen 15 an, fò te gen yon estrikti pou n te antre anndan estrikti la. Paske a sa m genyen an, m pa pral antre anba yon nèg ki pa konnen l, ki pou vin mennen m. Kounye a, si pa gen estrikti sa, kijan w panse Baky pral antre anba lebèl nèg yo, pandan Baky plis striktire ke nèg yo? Kijan w panse Trouble Boy? Tande, tande, èske w konprann sa m di w la? Robinson. Trouble Boy pral antre anba nèg yo pandan nèg yo pa striktire. Robinson, lajan, depi gen lajan gen estrikti pou nèg, pou Ayisyen. Depi gen kout kòb k ap bay gen estrikti, frè m. Non, non, e pa kout, non, monchè, pa vre, non, e pa vre. Tande m, tande m, tande m. Pou Baky ap fè tout sa l ap fè la nan state lan, pou m ap desann m pral nan Vilaj de Dye m al chache featuring. Dòk G tande, tande non Dòk G, tande non, Dòk G tande cheri, ban m di w Dòk G, ban m esplike w. Dòk G, ou panse Baky bezwen nèg rap state yo menn? Li pa bezwen yo men nèg yo bezwen l se li k ap mennen. E sa m di w kounya la, èske l vle kolabore a nèg yo, èske ide l gen an l vle kolabore a nèg yo? Lajan pou yo pa genyen, e kòb ki fè tout bagay wi. Bon nèg yo konn rap tou, gen oh plen rapè move nan rap state tou wi frè m sa w ap fè la. Dòk G w ap gate bagay la. Ban m di w, ban m esplike w. Ou wè chak atis, depi li gen plan l, li gen nèg li vle featuring avè l. Dòk G, Baky gen dwa ale al bwè byè a nèg yo, li pa met nèg yo sou pwojè l. Baky gen dwa al nan pwogram a nèg yo, li pa met nèg yo sou, paske li gen liy pa l, li bloke nèg yo. Sa pa pwoblèm nan toujou. Sa pa pwoblèm nan toujou Benson. Baky pa oblije met nèg yo sou pwojè l. 50 Cent pa oblije mete mete on jèn rapè sou pwojè l non. Se ou k pou met rele l, se ou k bezwen l, li gen non deja. Kounya, ou panse nèg, bon, m pa konn si nèg yo rele Baky, I don't know, m pa konnen. Non, sa, ban m di w, sa pa, se sa n ap di a la, se sa nou menm nou panse k te ka fèt. Ok, sa nou ta vle k fèt. Se pa sa l ye. Men, men, men sa, men kote m vle ye avè w la baz mwen. Sa k fè mwen menm avè w ka fè cho sa ansanm? Paske gon ekilib. Ok. Paske nou, nou just gen menm objektif, ann avanse. Nou gen menm objektif 1, epi nou ka reyini moun 2. Nou konn sa n ap di 3. Ah, tande, Dòk G, patnè a rele Simbi sa, pito bloke ti soumoun sa non menn. Kiyès sa? Bon patnè rele Simbi Dabès, ou tèt bloke ti soumoun sa wi. A se yon live ap byen fèt konsa nèg a e joure l vin joure. Bloke misye. Ebyen babay, babay Simbi. Babay, m voye l ale. Yeah, bloke misye menn. Ou konprann? Se ke, mwen menm men kote m ye avèk ou an. Menm jan m di w Baky a, li pa Baky sèlman, paske nèg yo fè yon pakèt mizik a Steve J Bryan, Biggy fè avè l, lòt nèg fè avè l. Men ban m di w yon grenn bagay. Rap State gen 3 jwè ke m ka di ki se 3 atakan m ka voye fè gòl, m met kòb dèyè yo. Ok, èske nèg yo Max Flo, tande m wi, Max Flo, Gino, Menchen. M pran 3 nèg sa yo baz. M fè yo fè yon pwojè a 3. M featuring chak grenn nèg separe. Lè m pa pa, bon, Big Fa pa la ankò, m pa pale w, sa k fè m pa di Big Fa. Ou konprann sa m di w la? Ou wè 3 jwè sa yo frè m. Tann yon bagay. Non, se pou mizik. Ann tande pandan segonn. Pou moun ki pa konnen, ann tande pandan yon segonn. M p ap kite l jwe anpil paske m pa ka jwe l anpil. Tande yon beat. Tande yon refren. M pa bezwen vin jwe tout moun yo ka chache konnen l apre yo menm. Ou konprann sa m di w? Mwen menm kote m ye avè w, Drama jodi an ki kòmante. Drama gen dwa pou l kòmante. Men, nèg yo gen pi gwo reyalizatè k ap fè videyo a nan men yo ki se Drama. Yo gen yon gwo nèg ki rele Sajès k ap fè pwomosyon. Kisa n bezwen ankò? Nou gen kòb la deja. Fè sa n gen pou n fè a. Tande, ou sonje nan kòmansman sa m te di w? Gon pakèt nèg, nèg yo e follower yo, yo pa konprann sa y ap fè a. Paske, lè 2 jounalis pral ba l yon bagay, Drama di nèg sa yo pa t rap state. Bagay sa funny anpil. Nèg yo pat rap state. Sa sa vle di? Ou fin konprann? Nèg yo plis ap fè bagay zanmitay, yo pa konprann sa y ap fè. Pandansetan yo gen zam nan men yo, pou yo te ka fè sa pou yo sipoze fè a. Pase Dòk G, mwen mesi konbyen. Ou wè tout sa w di yo la, se de bagay lwil, se de bagay lojik. Bagay sa yo se de seri de bagay, Zobòy zanmi m, nèg yo te ka mete an pratik pou yo kraze mond lan. Poukisa? Paske yo gen mwayen, yo gen bèl videyo, yo just bezwen pwodui. Alèz. Menm si yo pa ka fè pwodui a, yo pwodui moun k ap pwodui byen. Yeah. Kounye a la, nou vin antre nan yon sistèm, tout nèg vle se yo k pou devan sèn nan. Tout moun pa ka antre nan pòt la. Yon pòt pa ka pran 3 moun pa ka pase a fon. Chak bwat yo gen longè pa yo. Tande, ok, kounye a Dòk G, fò w konprann tou. Epi yon gwo gwo pwoblèm nèg yo vin genyen. Jan nèg yo ap mache a rap state la, nèg yo vin ekskli tout moun. Poukisa? Nèg yo vin fè tankou rap state la se pou yo l ye. Byen prive yo. Èske w konprann sa m vle di w la? On mouvman moun kòmanse ap pale de li, se ouvè pòt la. Pou tout moun antre, nou menm mete trezorye, mete administratè. Èske w konprann sa m vle di w la, Doggy? Wi, mete administratè, mete manadjè. Èske w konprann? Kounye a la, nenpòt nèg ou envite nan Rap State, li pral di w lè w pral anba lebèl ankenn nèg yo, paske nèg yo di se byen prive yo. Èske w konprann sa m ap di w la, Doggy? M pa gen pwoblèm pou m anba lebèl yon nèg non. Mwen depi gen lajan m la mwen menm. Depi ap peye m la. Men kounye a la, e lòt nèg ki gen lajan ki pa vle vin anba lebèl lòt nèg yo kounye a la? Enben, a nèg k ap mouri a ògèy yo nan mouda w, bon tan e lajan k respè a epi kounye a bay kòb ou p ap vini. Gen nèg si yo gen kòb yo nan men yo. Sajès konn sa m ap pale a byen. Bon mesi Kobe. Kounye a la, gen de se nèg m pale avè yo te ka vin nan rap set la, yo di chet mesye, nèg yo pa ouvè pòt la. M pa konnen si nèg yo pa fò nan marketing pou yo eseye konprann. Paske pa bliye. E poutan, e pa vre non papa. M pa kwè. Ban m di w Benson, yon lòt sijesyon ankò. M pa kwè sa. Paske ou sonje pwogram nan. Ban m di w, ou wè se pwogram nou sot ap pale la ki se pwogram rap set lan? Se pa yon pwogram ki te rete Plezi Rap Set lan, li pa t rete pwogram Rap Set sèlman. Nèg yo envite tout moun ladan. Èske w wè sa m di w? Nèg yo te konn envite tout moun. Men pwoblèm ki vin pase, se lè kounye a pwojè albòm ap fèt. Se de bagay diferan. La kounye a se Rap Set gwoup lan k ap fè albòm, atis yo k ap fè albòm. Chwa de moun yo, li difisil. Frè m, e nan gwoup m te ye wi. Robinson, m pase nan gwoup, ou pa pase nan gwoup. Ou pa konn sa m ap di a. Ou pa konn, ou pa konn chalè sa. M toujou a rapè monchè. M konn pwoblèm toujou nan gwoup monchè. Wi, men ou pa pran chalè a pèsonèl. Ou wè lè gwoup ap fè pwojè albòm baz. Ka gen lanmò wi. Sa k pase? Poukisa? Eh! Gon mizik ki pral soti, tout moun gentan wè l ka hit, ou menm ou gentan nan plizyè deja, ou ka mouri wi pou sa. Bon sa vle di wap Enben kounya mesye nou gen pwoblèm. Bagay sa pa. Mizik ap soti, gwoup la pral shine, epi kounya menm gen zen ladan tou. Se sèl Ozetazini gen gwoup nèg yo mete tout gwoup yo an valè. Met nèg yo nèg yo men kòmsi mete on atis an valè, yo di atis sa devan e li kap mennen nou. Ayisyen ka gen lanmò nan bagay sa. Bagay pa bagay ki fasil. Oh shit. Li pa fasil pou jere non frèm, men mwen kap di w wi sa map di w lan la. Pou nèg la nan gwoup lan, malgre tout moun ap touche menm kòb, nèg la santi l gon bagay ki man li manke. Kisa l manke? Li manke atis kounya. Bon sa vle di fò l chante nan mizik kap mache a. Nan mizik li santi li santi k pral mache a. Fò l ladan. Sa a m pa di e pwoblèm rap set non, men se yon pwoblèm ki kapab rive a nenpòt ki moman nan yon studio lè yon pwojè ap fèt baz. Sa son, an di sa son pwoblèm ayisyen. Ayisyen, mizik ayisyen gen pwoblèm sa. Ou konprann? Se ke nou menm, ou wè, ou wè mouvman nèg sa yo t ap fè a la mesye. Mwen menm, kèt, baz, m p ap ba w manti. Nèg yo gen relasyon kote gen yon pakèt rapè Florida la ki konn nèg yo. Nèg yo antre nan klèb ki fè yo plezi. Yo byen avèk pwomotè k mèt gwo bout klèb bò isit lan. Nèg yo byen avèk, nèg yo ka fè tout bagay yo, epi nèg yo kite bagay la kraze nan men yo. Pou ki rezon? Ok. Kounya Doc G, m on gwo kesyon m toujou poze. On nèg gen dwa nan on vip avèk on atis. Wi. On nèg gen dwa fè foto avèk on atis, nèg la pa ka fè biznis avè l mizikalman. Sa alèz. Sa rive m tou, bon m gen rapè bò kote m pa ka fè mizik avè yo. Lè m di poukisa, pase jwè jan nou fè biznis devan dèyè a, nèg sa yo pa fè biznis konsa. Fò gen papye k siyen, fò gen kòb ki bay. Fò l legal. Fò l legal. Kounye a, Dòk G, ann santre bagay la pou n pa gaye. Kounye a, banm di nou byen. Lè m ap gade kantite bagaj nèg sa yo genyen, paske bagay la rive sou moun, gen moun ki fistre de Rapset la vre, gen yon pakèt nèg Rapset la ba yo zizirit, gen yon pakèt nèg ki di chet fò m ta nan Rapset la, gen yon pakèt nèg ki di chet jan nèg yo ap vire la mwen vin nan baz nèg yo, jan nèg yo ap vire la di chet men bagay sa rive yon jan. Men pandansetan tout bagay sa yo rive, m santi bagay la vin gwosi nan tèt nèg yo. Paske nèg yo egzakteman yo pa konprann sa y ap fè a. Paske m panse nèg yo te ka chita planifye gon chèf de fil ki ap ba yo pwojè. E sa fè, mwen, lè m wè Gandhi bò kot nèg yo, m santi bagay la pral ale pi rapid. Paske Gandhi se yon nèg ki gen eksperyans. Gandhi yon nèg, menm si nèg yo te ka foul, ki te ka ba nèg yo, li di mesye, ann fè yon mixtape. Gandhi gen anpil ide. M panse Gandhi te ka ba nèg yo ide sa, oubyen l ba yo l, nèg yo pa mete l an pratik. Paske lè m wè Gandhi se yon nèg ki konprann sa l ap fè a, m di chet, si Gandhi a nèg yo, l ka eseye pale a nèg yo klè. Li ka di ok mesye, nou gen bri k ap fèt la, ann itilize bri a pou n fè lòt bagay. Paske nou gen kontak yo, nou gen studio, nou gen nèg k ap fè videyo pou nou, an nou avanse pou fè bagay la ale pi rapid. Kounye a, si bagay la pa fèt konsa, sè ke nèg yo pa vle bagay la avanse oubyen gon egoyis anndan nèg yo nou pa konnen. Menm jan w te di a nan gwoup lè mizik pral sòti, gen dwa nèg la wè se Maxo k ap pi byen pase, si Maxo blow up, Maxo prale kite l, si Big Fa ale, Big Fa prale kite l, sa se sa nou panse n ap di la. Yes, non, sa e ide pa nou. Se pa sa li ye. Kounye a la, m di kounye a la mesye, jan bagay la vin fè bri la, nou vin rive bagay la gaye nan men nèg yo san nèg yo pa rann kont. Paske, lè w ap tande Topson k ap pale, wè Topson pale diferan nèg rap 7 la se nan pa. Lè prive li. Lè BG Dabos ap pale, wè BG Dabos ap pale, rap 7 la, li ap pote pati ladan. Lè Biggy ap pale, Biggy pale jan pa l. Lè Big Fa pale, di li pa nan rap 7. Nou vin konprann, nèg yo gon bagay nan men yo ka mete yo nan yon level, yo ka fè lòt bagay, epi yo kite bagay la kraze. Sajès, m pa bezwen konn tout bagay, m ap pale an fonksyon de sa m wè. Paske m pral gen 6 an bò isi a e menm bagay la. Kounye a la, m di kounye a, kisa nèg yo fè? Èske nèg yo te ka fè yon mixtape pou yo di ok, sa se yon mixtape rap state? Oubyen nèg yo di ok, èske sa m te ka fè, m te ka fè yon pwojè ok, rap state ap sòti premye atis li, ki se Mensen oubyen ki se Y atis. Tout nèg yo ap dakò pou yo fè pwomosyon pou li. Yo di ok, mwen menm, atis sa se atis rap state li ye, l sòti anba lebèl rap state, epi n ap kite l mache. Oubyen tou, nèg yo se plezi y ap fè tèt yo, nèg yo gen mwayen yo nan men yo, nèg yo ap fè tèt yo plezi. Sa a egziste tou. Wi. Pase Kòb la bèl. Lè nèg la gen kòb li nan men l, li just, m vle fè videyo m, pa gen nèg ki pou di m sa pou m fè ak kòb mwen, m fè sa ak kòb mwen. Sa a gen dwa ladan. Men kounye a la, si nèg yo di, y ap fè yon bagay, pou lè moun di bagay la byen, pou lè moun di pa bon, yo fache, fò yo fè bagay la jan yo sipoze fè l la. Paske pou jis kounye a Rapstate poko fè anyen. Son non an pi popilè ke tout nèg ki nan Rapstate. Wi, men Rapstate yo gen hit. Yo gen hit. Ou konprann? Nèg yo gen mizik moun konnen anpil, nèg yo poko gen hit vrèman. Paske si son pwogram ap fèt nan Kenset, yo pap met nèg yo. Because nèg yo pa ka mennen moun. E pa mennen yo pa ka mennen moun non, yo travay pou yo mennen moun. Talè wi. Se la, se la, ban m di w, se la m vle rive a. Biggy Style gon pisin li konn fè. M pap ba w manti, tout djaz ki vin gwo djaz nan peyi Dayiti jodi a, se de djaz ki fè de pwogram tou lè wikenn nan on ples, yo reyini fanatik yo, yo vin kreye on fan base, yo vin ap mennen jodi a. Djakout Mizik, Mass Konpa, T-Vice, tout djaz pase nan etap sa, Kadans, tout djaz pase nan etap fè sa. Mwen menm se sa, e sa m pral fè mwen menm. Tande, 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 apre sa ou pral pran sajès, pou sajès di sa nèg yo fè, men m ta byen renmen konnen. Ou ta pran sajès pou sajès, pase sajès pale anpil, ou te mèt pran l pou l ka di sa nèg yo fè. N ap tou fè deba. Talè wi, talè wi. Monchè, Si nèg yo te gon tèt ansanm baz. Pwogram Biggy Style konn fè pisin sa, son pwogram ki ta dwe pran. Nèg rap 7 sèlman ta sipoze ka achte boutèy nan pwogram sa. Pou l pran, pou yo jwe tou lè dimanch. Ou wè si rap 7 di m ap jwe chak dimanch nan pisin sa Biggy Style konn fè a. Mennen fanm yo, plen fanm nan bouda yo, yo gen bèl machin, yo gen bwas nan men yo, baz, mouvman ta pran, i repran bò isi a ankò. M al on fwa, m pa al ankò pou ki rezon? E paske mwen se jwèt tè, manje tè k ap fèt. Sak pwoblèm nan? Pran sajès, sajès a nèg yo, pran sajès. Talè, talè. Lè w fin pale pran sajès. Talè, m ap pran sajès talè. Mwen menm, sa m remake, se pa tout nèg ki renmen sa k ap fèt la. Men poukisa nèg yo ap pede di l menn? That's the funny part. Non, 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 non. Pwogram Biggy Style ap fè a, pou mwen menm se pa tout nèg ki renmen sa k ap fèt la. Wap pale nèg ki Florida yo oubyen nèg ki nan rap state yo? Nèg ki la m pa janm wè tout nèg la non nan pwogram nan baz. Se 2 grenn nèg m konn wè. Mwen menm lè m la. Kisa k pwoblèm nan kounya la? Èske nèg yo pa gon ti Tande, kesyon sa m pa ka reponn. Ou bezwen konn sa k pwoblèm nan? Kisa k fè nèg yo pa vini? Èske yo pa envite nèg yo oubyen? Ou bezwen konn sa k pwoblèm nan? Fè yon nèg pandan mwen avè w ap pale de rap state la, n ap fè pou pale de rap kreyòl la la. Fè yon lòt nèg pran telefòn li pou moutre w konbyen rapè k live nan moman n ap pale a la. K ap fè lòt live. Non, se sa pou m moutre w. Pandan nou menm n ap kòde, gon gwoup moun k ap dekòde. Pa gen fokis vre. Pa gen fokis. Se ayisyen. Tande m, tande m, tande m, tande m. Ou wè rap, konpa, menm nèg k ap fè cho konpa ki pale plis tenten yo. Tout moun bouche, met zòrèy yo kanpe pou yo tande yo nan moman y ap fè cho ki ap fè a. Menm lè y ap pale tenten. Baz, rap kreyòl se pi gwo pwoblèm ni sa wi. Pandan w ap fè sa pou avanse a tout moun nan. Gen nèg ki te gentan met nan tèt yo se kraze ou bezwen kraze rap state. Yo gentan al fè lòt live pa w y al pale tenten. Machann mayo oubyen m pa konn sa ou ye a, machann pèpè m pa konn sa ou ye a. Men, men, m ap di nèg yo yon grenn bagay. Pou jous m mouri, mwen m ap di l m ap redi l ankò, bagay ki rele linyon fè la fò sa se malediksyon l ap ye pou Ayisyen. Tout tan m, tout tan m, ou wè menm nan, menm foumi gen pou l pot nouvèl ban mwen. Mo ki rele linyon fè la fò sa pa pou Ayisyen mèt. Nou pa gen sa lakay nou kòm nan kilti nou. Bagay moun ede moun, moun renmen moun. Sa pa lakay Ayisyen baz. Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo. Ayisyen pa renmen Ayisyen fè efò. Rapsèt gen pwogram pisin k ap fèt. Rapsèt gen sajès ki gen radyo k ap fè streaming. Rapsèt gen nèg ki konn fè videyo, drama. Rapsèt gen tètè. Poukisa li pa la? Poukisa li pa la? Paske youn pa renmen lòt. Yo pa an amoni. Yo tout se mechan yo ye. Se sa k Ayisyen an frè m. Sa vle di tout sa nèg yo ap di sou entènèt la, yo youn pa renmen lòt vre. Menm, pa gen nèg ki renmen nèg vre baz. Ok. Men kounye a la, Doc G, èske kounye a la, mwen menm, m konprann, m konprann bagay la de jan, m konprann li, si Biggy sa la ap fè yon pwogram, èske l te chita fè reyinyon a nèg yo? Paske m konn rapè, yo funny. M abitye avè yo. M konnen anpil rapè, yo trap yo ye, pap gen maryaj. Lè lè nan pwogram, talè, gon nèg m ap bloke la ankò, ban m bloke nèg sa talè. K ap joure gèt manman moun anba live bagay. Bloke yo, bloke yo. Bloke tout. Ok. Kounye a Doc G, ban m esplike yon bagay. Men kijan bagay la ye. Rapè, se de se de moun ki sansib. Rapè tou, se de se de moun, li ka al nan pwogram, li fè moun wè l boule 10,000 dola. Kou l vin nan pwogram rap, li kanpe dan di, li move. Sa a se nan rapè l ye. Kounye a la, èske kounye a la, pou pwogram nèg yo ap fè, nèg yo te chita pou yo pale? Pase men kijan bagay la ye. Lè n ap pale biznis, gen de seri de nèg ki vin nan bagay la, li pa vin pote anyen serye. Li just vini kòm li tande bagay la ap mache, l bout kò l. Gen de seri de nèg tou ki vini ki vle pote yon pwa nan balans lan. E gen de seri de nèg tou ki vini se paske l konnen nèg yo ap shine, si l nan baz tèl nèg yo lè nèg yo ap bwè byè, nèg yo ap achte byè ba li, oubyen lè kleren ap fèt, l ap fè posta boutèy, l ap fè snapchat, plen moun sa yo. Gen nèg tou, se vin kanpe l ap vin kanpe pou l fè foto nan machin, bò machin nan. Kounye a la, èske kounye a la nan ekip nèg yo genyen an, nèg yo a nèg yo depi lontan, nèg yo gade pou yo wè kiyès ki ka nan ekip la. Paske mwen menm si Kodò di, depi bagay la ap mache, tout moun ap vin ladan wi. Kounye a se yo menm ki pral siveye kiyès ki pote yon bagay oubyen kiyès ki vin chache yon bagay. Yes. An nou di, depi 2017, 2018 mwen bò isi a. M te sipoze wè gen youn nan nèg yo k blow up, yo mete l nan tout pwogram, fò nèg yo te moutre y ap pouse nèg la. Big Fa fè bèl mizik, chak nèg yo fè afè pa yo, Topson fè mizik, men w vin santi nèg yo fè yon pakèt efò, men efò sa yo pa mean anyen. Paske nèg yo pa nan afich vre. Nèg yo pa gen respè. Paske ban m esplike w, si gon bagay k ap fèt, sajès se ou menm n ap konn bab bab la pi Men gon nèg, men gon nèg, men gon nèg, men gon nèg k ap mande pou nou repran Simbi pou yo. Benson pa dakò. M p ap pran Simbi. Tande, jan n ap pale swa a la, kounye a nou pa dakò nèg vin joure. Di Simbi ay benyen nan dlo. Sa, se yon live sivilize n ap fè la. Kounye a la, m vin konprann, nèg yo gen twòp bagay nan men yo pou yo poko kòmanse rive nan jan yo rive a. Men fò nou pran Black PJ si l vle pale. Apre sa, lè w fin pale. Non, li te di l pa nan rap. Se te sa l te di yon lè l pa nan rap. Non, ann tann pou l kwè si se vre. Oh, bon l te di sa nan yon live wi papa. Li te di l pa konn bagay sa, li tande l tande l wi. Ok. Ou konprann? Donk, G, sa vle di, si bagay la fèt, nèg yo fè bèl videyo, Nèg yo nan moman an se yo yap pede site non nèg yo. Poukisa nèg yo poko ka jwenn sa yo bezwen an? Kisak pwoblèm nan? Pwoblèm nan minim ankò bò isi a baz. Ou mèt pale wi yon segonn. Paske lè nap eseye pale, m pa vle yon nèg di oh nèg la pa ok lòt la di w egri, egri de kisa? Ou pa ka egri mesye, se nap pale lojik, nap pale bagay la fè sans, nou vle nèg yo konprann pase gon pakèt fanatik men sa yo konprann. Depi w di yon bagay, yo di oh misye fistre. Depi w di tèl lòt bagay, misye di misye pa konn sa l ye. Depi w di sesi, nèg la di w misye pa sesi. Misye di sela, nèg yo pa sesi. Dèfwa nap poze kesyon, an nou di wi Tempi Chris, an nou di tèl moun tèl moun. An nou di, tèl sesi, tèl sela. Chak nèg ka pote yon bagay nan balans lan. Men fò nou dakò nou fè l lojik, lojik se kisa? Yon nèg pa bezwen zanmi tèl nèg pou l nan rap state. Mwen menm se konsa m wè l, mwen menm antanke yon jounalis ki wè bagay la lwen. Yon nèg pa t bezwen abite Florida pou l nan rap state. Non m jere, pa gen pwoblèm, m ap jere frè m. Respè. Yon nèg pa t bezwen nan zanmi nèg pou l nan rap state, men depi nèg la ka pote yon bagay nan rap state la, li ka patisipe ladan. Nou ka fè rap state la li Boston, nou ka fè rap state la New York, nou ka fè rap state la Philadelphia, nou ka fè rap state la Sajès, eskize m Robenson, Robenson eskize m, Sajès ou mèt poze n ap pran Black PJ talè, ban m fin pale a Robenson, ann kite Robenson fini. Ou konprann? Sa vle di, m vin konprann, nèg yo vin yon ti jan kwense bagay la ki fè moun panse se yo menm ki rap state la, lòt moun pa ladan. Pase baz, wè lè w pale a Topson, Topson pa konn rap 7 non li men e afèl li ye, e mèt li ye. Enben banm di w, ou wè pou tout bagay reyisi baz, ou ladan ou pran pòz ou mèt li. Ou konn kisa k fè tout enstitisyon an Ayiti kraze? Bwat leta kraze, yo toujou sal, twalèt yo pa janm pwòp, biwo toujou kraze, tout moun ap nan telefòn, y ap pale lè w vini pa gen moun ki vle ba w sèvis, paske pa gen moun ki asèpte ke sa a se pou mwen l ye. Ou wè pi wo? Ou konn sa k fè l pap janm kraze baz? Paske se pou mwen l ye. M kwè, m ret m di pou mwen ye wè sa l pap kraze. Wè, m fè sa a nan ponyèt mwen, paske m pap kraze. M fè sa a nan ponyèt mwen, m di pap kraze pou mwen li ye. Wè, si on nèg ou nan yon enstitisyon, ke se zanmi w ki fè li, ke se papa w, ke se manman w, zanmi w, frè w, nenpòt moun ki fè l la, ou pa ka bay tèt ou minimòm sa a pou w di sa se pou mwen li ye. Baz, ban m ba w egzanp ki klè. Youn nan moun ki rele m la, Gates, e nèg m konn byen. Sa k fè Blaze One a Gates ka rete ansanm? Paske Gates konsidere Blaze One se kwe pitit gason l, se frè l. Sa ret la. Èske w wè kote m ye avèk ou an? Chak bagay sa yo se grenn egzanp sa yo pou yon nèg pran. Rockfam, sa k fè Rockfam ka la toujou? Se paske atwò sa pikan doub, sa e byen prive yo li pa ka ganyen. Barikad, i ka pa la ankò wi, men nan moman Fred potko mouri an defen an. Ou wè Fred se pou li li te ye. Depi li rele tout moun, tout moun ap reyini vin sou tab la vin fè sa k ap fèt la. Ayisyen pa gen sa lakay yo baz. E sa nou pa vle aksepte a. Si misye ka chwazi tout kote l pase l di se pou li li ye paske l reprezante. Baz, gon nivo konsyans fon nèg genyen. Si bagay la fèt non ou patisipe nan li, fò w ka bay kouraj ou e pou ou li ye tou. Pwoteje l. Fè sa w gen sipoze fè men. Donk Guy, tout sa nap pale yo la, nap pale an fonksyon de sa nou wè, sa nou konprann, sa nèg yo di nou. Nèg ki ka pale l byen e sajès ki se pòt pawòl nèg yo ki ka eksplike bagay la. Kisa k fè nèg yo poko blow up jan yo blow up la? Kisa k fè nèg yo pa nan tout afich? Kisa k fè gen de bagay ki poko ka fèt? Se sajès ki ka di l, paske nèg yo gen dwa plis pale a sajès, gen de bagay sajès gen dwa konnen, nou pa konnen l. Èske ou konprann sa m vle di w la? Enben, fò n pran sajès nan live la. E sa m di w, sa fè nèg yo poko ka bay rezilta. Sajès fò w pa wo sajès. Met mayo sou w. M konnen w toujou ap kale gwo pekto, met mayo sou w nou pral pran talè aprè n ap pran Black PG. Kounya la, se sajès ki pou di m. Mwen mesi konbyen, Doc G. M pa vle yon nèg panse, lè yon moun vin pale, yo vin, yo vin, yo vin pale nèg rap state mal. Pase nèg yo ap fè yon pakèt efò. Nèg yo se jèn yo ye. Y ap fè yon pakèt efò. Pase se kòb k ap depanse, se enèji k ap depanse, yo gen dwa poko jwenn sa yo bezwen an. Wi, m Paske menm jan m te kòmanse la, m te di, tout sa k ap fèt, li gen bon kote, gen move kote. Paske bon kote a, se fò nèg yo konn sa y ap fè a pou yo jwenn rezilta. Bon kote a tou, fò tout nèg dakò yo gen menm objektif. Yo di, oke, mesye, men sa n ap fè. Se klèb kafe k ka pase anvan, ann pouse klèb kafe. Se tèl nèg ki ka pase anvan mesye, mizik sa ka plis mache, ann poze lòt mizik yo, ann pouse l ale. Kounye a, èske tout nèg gen menm ide sa a? Enben, pandan w di sa, ou konn youn nan bagay ki fè rap kreyòl p ap janm pran bò isi a? Kiyès ki renmen rap kreyòl? Timoun lekòl yo, e pa vre? Ti Ayisyen ameriken ki lekòl ki sou entènèt 24 sou 24, se yo ki renmen rap kreyòl. Enben, yo pa gen 18 an, yo pa ka al nan klèb, baz. Poukisa rap kreyòl nou pa fè pwogram an plenè kote gen manje, nèg ap fè grafiti, gen nèg k ap vann mayo, gen nèg k ap vann rad, petèt gen nèg tou k t ap pase byen tou. Ou konprann sa m di w? Sa yo, se yo pou timoun lekòl yo, timoun ki nan kolèj yo vini, vin wè entèl, vin wè entèl, vin siyen entèl, vin konn kiyès k ap chante pou Ayiti, kiyès k ap chante pou klèb la, kiyès k. Baz, ou mèt kwè m men, depi nou se nan klèb nou chita fè pwogram, timoun 18 an pa ka vini, lepè yo pa nan rap kreyòl. Medam, medam les yo pa nan rap kreyòl pase yo pa gen tan pou bagay sa yo. Donk sa son manti, lè yo di medam les yo. Ban m bon reyalite. Medam yo pa nan pwogram monchè, lè w nan pwogram rap e blòdè sèlman ou wè frè. Bò isit la. Donk di, donk di ban m bon reyalite, ban m bon reyalite. Ou wè tout rapè nèg ki bò isi yo lontan, tout nèg yo gen 4, 5 fanm. E nèg yo k met lis la nan tèt fanm yo. Bon, yo k pou di m, ou k konn mete. Tande, tande, Dòk G, n ap pale, Dòk G, ann pale lojik, ann pale lojik. Ou wè tout ti medam ki devan djaz yo, se mennaj rapè yo ye. Menm lè w la yon atis konpa, mennaj rapè li ye. Sa son fo pwoblèm. Si mennaj mwen ka al danse yon lòt gwoup, kounya la, fò m fè mennaj mwen vin nan pwogram rap. De kou tafya, m pa t konn sa. Èske ou konprann? Èske ou konprann? Bagay nèg yo di, pa gen, pa, nou, bagay nèg yo di, oh, fanm pa vin nan rap, manti nèg yo ap bay baz. Bon, e sa k te rete atò a? Nèg yo mennen, nèg yo, fò nèg yo fè medam yo, lè yo vin nan pwogram ap pou yo pa goumen. Pou yo pa vin awoudi, bare cheve yo, gen nèg m konn wè, gen nèg, gen nèg m konn wè, nan pwogram konpa. Gen nèg m konn wè avèk bèl, bèl madanm yo. Tankou Max Flo toujou akonpanye ak bèl madanm li vin nan pwogram rap li vin jwe, byen jwe. E sa m di w kounye a la, gen nèg m konn wè k fè sa wi. Gon eksperyans mwen fè baz. M al anime pwogram Baky a baz. Ou wè tout medam ki konn vin nan bal yo, se yo k vini paske yo konn sa yo konnen y ap vini, y ap vini yon kote yo konnen yo an sekirite, pa gen nèg k ap vin bare je yo, nèg k ap vin mache kwochi, nèg k ap vin pale lèd. Fò nèg yo dakò nou chanje konpòtman nou lè n ap fè yon pwogram. Nou konnen n ap vin nan yon pwogram rap, nou se fanatik rap, an nou vin pwòp menm jan lè n pral lòt kote a. Ay nèg a di w menm, nèg a vini pantalon l sou bounda l l ap mache devan dèyè. Kou w pral yon lòt kote w konfòm ou. Pandan nèg a di w m se sipòtè rap, si w se sipòtè rap, ou sipoze sipòte l nan tout sans li. Jiska prezan tou, medam yo pa gen pwoblèm avèk nèg la ki pantalon l anba dèl bò isi a. Se pa sa k pwoblèm nan non, men ki pwoblèm mwen genyen nan pwogram rap bò isi a. Dènyèman Loulou Beat ap fè yon pwogram, frè m blòdè m, li envite m nan yon klèb ki rele Spice, ki nan Wynwood, yon bagay konsa. Monchè, Robinson, ou pa mande m koze, Wè si w te la w t ap kouri. M pa kouri e kè m kenbe. Poukisa? Monchè gen pen nèg ki moute stage la. Nan klèb la menn gen latino, gen lòt nasyon, moun ki ap gade, ap enjoy ti mizik, DJ ap jwe ti rap kreyòl ap byen pase. Oh! Gen de rap la nèg moute stage la papa. Nèg sa yo tèlman pale tenten, nèg sa yo tèlman di betiz. Youn pa vle pase lòt mikwo. Vle gen goumen. Ah, Men poukisa se 2 gwoup ki t ap jwe oubyen? 2 gwoup ki t ap jwe oubyen? Non, de twa blòdè k moute. Nèg yo di, nèg yo moute, gen lè m pa konn si se DJ oubyen si se Loulou ki te otorize yo jwe an premye. Nèg yo dekouraje m kote m kanpe a men m di kèt mesye. Gen lè nou p ap jwenn yon chans vre bò isi a menn. Kiyès ki ba yo mikwo? Hein? Kiyès ki ba yo mikwo? Tande m. Yo gon DJ k ap jwe, m pa konn si se Loulou ki otorize yo al pran mikwo a pou yo jwe. E lè nèg yo rive, nèg yo pa vle fin jwe. Nèg yo ap jwe toujou. Pwogram, baz, e mwen k pou di w sa te vrèman deranje m. Paske gen etranje la. M konn rapè baz. E rapè m ye tou. Gen de bagay w ap oblije bwè yo rezinye w. Ok. Men li te lèd menn. Don G, mwen menm, mwen menm, men sa m vle moun yo konprann, ka resantre sijè a. Men sa m vle moun yo konprann. Ou wè si bagay la toujou ap fèt jan l ap fèt la, nou p ap janm gen piblik rap bò isi a. N ap toujou fè pwogram toujou nan benyen chen. N ap toujou fè pwogram, se menm moun yo k ap vini, rapè ap vini a rapè e pa gen anyen k ap fèt. Fò nou dakò, nou chanje bagay la. On nèg, depi l pa ka mennen moun, ou pa mennen l nan pwogram ou. Poukisa? Paske, sa nèg yo pa konprann menm. Fò nou dakò, pale a nèg a klè. Gen de nèg, ou mete l nan pwogram ou, li p ap pote anyen nan pwogram nan. Yep. Pa gen zanmitay nan bay sa. Bay fè pwogram, pa gen zanmi, pa gen zanmi. Ou travay, ou pa travay, peye kat ou vin gade. Alèz monchè. Sa vle di, m vle nèg yo konprann, se menm sistèm sa n ap pale a. Gon pakèt nèg, gon sa nèg ap fè pou pale byen de li san l pandan l p ap janm fè anyen. Paske w konn kijan pi fò vin ye kounye a, tout nèg yo vin gen tanperaman fanm, nèg yo vle pou ap, nèg yo vin santimantal. On nèg pa ka mennen moun ou di Dòk G ou di Dòk G, ou konnen semèn sa papa, w ap fè pwogram nan pa gen ti zanmi, w ap vini. Si w vle vini, achte kat ou. Paske konn sa k vini, moun ki vin gade pwogram nan vin gade moun li konnen. Oubyen ou gen dwa chwazi gon nèg ou santi nèg la gen avni, ou ba l ouvè pwogram nan. Poukisa? Li ka, jodi a la jwenn chans li, demen l fè lòt moun vini. Sa vle di, Sa w di a e lojik. Si nou pa dakò fè l konsa Dòk G, n ap toujou fè menm pwogram nan. Li p ap janm gen moun, n ap toujou fè menm pwogram nan, moun p ap janm vini, n ap toujou fè menm pwogram nan paske nou mete yon pakèt moun, y ap mande kiyès sa k sou flay. Depi yon nèg sou flay, y ap mande kiyès sa pwogram ou p ap pran. Mwen, m pa ka konprann. Sa se business marketing. M pa ka konprann baz. Kiyès ki sou flay a? M pa ka konprann yon bagay. Yon moun mèt di m sa w vle. Pa gen moun ki gen fanm ki rapè baz. E sa m di w, kounye a lè w di m fanm yo al nan pon pa m di w manti. Robinson, poukisa tout fanm sa yo pa vle vin nan pwogram? Dòk G, nou sot di bagay la byen la, pou n pa bray nan sa n ap di a. Medam yo konnen, yo ka vin nan pwogram, gen goumen. Menm si gen goumen tout kote, Dòk G pa menm men kijan bò isi a, m pale a de twa nèg ki fè pwogram. Li di Robinson, pi fò moun ki vin nan pwogram yo, machin yo pa pou yo, se de machin yo achte yo finance. Kounye a la, yon malerèz fin fè 60 èdtan pa semèn, li fin fatige, jou vandredi a, li vin enjoy li, epi li vini deyò al vè vit machin li kraze, e de vagabon ki t ap goumen deyò a yo te bwè kleren. Li pa lojik menm. Menm si gen goumen tout kote wi. Men fò nou eseye konprann. si nou pa chanje pren, epi Doc G tou, fò nèg yo kòmanse fè mizik pou fanm baz. Ma, men pa sa k fè Baky ap bat tout moun la baz. Paske mizik what the fuck, what the fuck yo, yo pa mache ankò. Mizik w ap di what the fuck ap fòm sesi ap fòm sela, yo pa mache ankò. Envite medam yo vin danse, paske pa bliye, men se men sa nèg yo pa konprann. E depi medam yo ap vini, nèg lari ap vini. Doc G, depi gen fanm nèg ap konfòme yo baz. Alèz. Kounya se sa k gen dwa fè, rap set la pa ateri pi rapid pase baz. Ok, ann di ok n ap chwazi yon nèg pou n met nan yon line up, sa l ap vin jwe? San disrespect. Kounya nèg la pral vin jwe, Obenson ap hate, Obenson fistre, sa nèg la pral vin jwe? Ou aprann w ap di sa, an nou retounen nan Rap State, nan dosye pwogram sa. Nan sans, kote, lè m gade sa Baky sot fè la, ke n ap di misye chapo ba, pa t janm te gen sa nan rap la, se respè, pase baz, pou yon nèg moute diferan stage, nan diferan zòn, pou l ap delivre menm bagay la, avèk menm enèji a, menm envestisman, menm kouraj la, menm koregrafi yo, menm atis yo featuring yo, men, yo, sa pa piti men, fò moun pa jwe a sa men. Ou wè la, nèg rap 7 ta dwe tou antre tèt yo di mesye ann fon plan, ann repwodui plis ke sa k ap fèt la la. Nèg yo te ka fè l. Lè Nèg yo ka fè sa, sa e jwèt. Nèg yo ka fè sa. Lè Debous pa ale m te rele Topson. M te di Topson, ou menm a Biggy gen mwayen, nou ka fè remix mizik sa, n fon toune avè l. Nasyonal, entènasyonal. M di mesye ban m esplike nou byen. Paske Doc G, gen de bagay nou pa ka pale pou ankenn moun. Gon diferans pou n fè yo konprann. Gen nèg ki sou show off, gen nèg ki sou biznis. Yeah. Kòm nou pa ka di sa nèg la anvi fè. Pase lè m di Topson baz, Debous pa ale, ou te ka mete de twa moun avè l nou fè yon toune baz. Pase men sa nèg yo pa konprann. Si pa gen moun ki bouk ou bouk tèt ou. Yep. M te ba Big Fa menm konsèy la, m di Big Fa, ou gon talan, si w vle fè karyè, ou fè karyè. Si w pa vle fè karyè tou, kondi truck ou met kòb lan. Men Robenson sot di l talè a men. Si nèg yo ap tann pwomotè, yo pap janm gen non, yo pap janm gen moun ki tande k ap jwe. Bagay la osi senp. Plen klèb nan eta, nan Miami an la, nan Florida a la, ki mèt yo gen jou lib, mesye, pran on klèb, fè pwogram nou chak wikenn, nou tèt nou, nou envite moun nou, fanm gratis, kleren ap vann, epi moun vin danse, vin enjoy. Osi senp kòm bonjou baz. L ap toujou kòmanse a 10 moun, a 15 moun. Wi, men a lavni l pral pran. Mwen menm, m abitye yon bagay avèk rapè baz. Rapè yo plis anvi al fè kay moun bèl ke yo fè kay yo bèl. Si, ann di, si nèg yo di jodi a nou pral nan klèb, nou pral nan strip club, tout nèg ap al nan ATM y al pran kòb. Si nèg ap al nan strip club, si se la se lòt bò. Men di nèg la n ap fè yon pwogram a chak nèg pot 10 dola ap di yo misye gen foli fè pwogram misye pa gen kòb. Nèg yo gen kòb la pou yo bay pwomotè latino yo ki gen strip club men yo pa gen kòb pou yo bay ayisyen parèy yo k ap fè pwogram. Pa vle met tèt ansanm. Sa vle di, gen de bagay, mwen menm mwen vle nèg yo sa, men sa m vle nèg yo konprann. M vle nèg yo kòmanse di bagay yo jan yo ye a. Si n pa di yo jan yo ye a, n ap toujou nan fè kòve. N ap toujou nan gaspiye tan, n ap toujou nan gaspiye enèji. Paske nou pral pran de twa moun pou yo pale, men sa m vle fè nèg yo konprann. Lè yo di yon nèg ap fè kòve oubyen nèg ap fè foulay, se paske nou menm, nou ta vle nèg yo eseye konprann kisa y ap fè a. Paske gen moun k ap gade yo menm. Yeah, gen je sou yo. Sa vle di, m pa panse yon nèg panse lè yo vin pale de rap se fistre nou fistre, oubyen nèg yo pa vle sesi. M vle nèg yo konprann. Si sajès se pòt pawòl nèg yo, sajès sipoze ouvè je nèg yo. Si Gandhi bò kot nèg yo, nèg yo sipoze ouvè je nèg yo. Oubyen tou nèg yo se yon baz yo fè pou yo trip. Yo pa nan bagay karyè a. Nèg yo gen kòb yo nan men yo, nèg yo ap trip. Kounye a, si yon moun di yo fè foulay oubyen yo fè kòve, yo pa bezwen fache, oubyen nèg yo di menm se trip m ap trip, m pa nan bagay rap kreyòl sa. Men si nèg yo vle fè karyè, nèg yo vle fè mixtape, nèg yo vle jwe, nèg yo vle al kote a reprezante sa y ap fè a, fò nèg yo dakò striktire tèt yo. Paske kòb ap depanse, enèji ap depanse, se pa lè yon nèg fè yon tweet pou tout nèg vin pale anba tweet, o nèg pa konn sa k rap state. Ba nèg ou yo konsèy, di mesye nou depanse kòb, fòk nou antre kòb nou an. Pase gen pwogram ki fèt chak semèn, gen gwo festival ki fèt, gen yon pakèt bagay ki fèt, nou ka ladan yo tou. Se nou menm ki pou dakò pou nou di ok, ann fè bagay la mache epi pou bagay la avanse. Men si e konsa lè nèg fè ti tweet, nèg ap pale, entènèt la pa bay ti nèg yo anyen. Pase chak nèg fè yon tweet, nèg sesi, nèg sela, l ap still rete kòve. Frè m, pa dwe pa gen festival rap k ap fèt atè a la non. tande, gen dwa tande, e pa pwojè nèg yo gen dwa pa genyen non. Èske nèg yo vle met tèt ansanm pou yo fè l? Se tèt ki pwoblèm nan, sa m di w sa. Linyon fè lafòs ak malediksyon pou Ayisyen baz. Ou konprann? Paske Dòk J, men kijan, men kijan m vin konprann bagay la. Ou wè jan bagay la gentan vin gaye la, li pral difisil, li pa enposib non pou nèg yo met tèt yo ansanm, paske chak nèg yo gentan konprann bagay la yon jan. Yeah. Paske gen nèg ki ògèy, gen ògèy ladan tou menm. Ok. Yn fwa, Robenson di l se mèt rap 7, gen dwa gon lòt nèg ki fil sanm sa pou li di chet misye di l mèt. E mwen sa m ye. Yn fwa, tèl nèg di l se sesi rap 7, kounya nèg la pral di chet m ap vin anba lebèl misye. Men si nèg yo te dakò yo di mesye, chak nèg nou tout se mèt, menm jan w te di talè a. Nou tout se mèt, pandan nou tout se mèt la, an nou fè bagay la mache. Nèg Indiana yo avanse, nèg sesi avanse. Nou di ok mesye ann pran yon dat. Nou pral gade ki nèg ki reprezante rap state pi byen. Mesye nou tout gen kòb bò isi a nou tout ap travay. Nèg New York di yap debake. Nèg Florida di yo pap kite nèg New York antre. Nèg Boston di pa gen rans sa. Nèg New Jersey di pa gen tenten sa. Nèg Philadelphia debake. Nou fè yon kontès kote nou di kiyès kap gen pi bèl mizik chak mwa. Pou nou wè si bagay la pap mache. Pi bèl videyo, pi bèl postè, bèl frechè bagay sa yo. Pi bèl mixtape, pi bèl reyalizatè. Epi nan fen an, nou fè, nou met tout tèt ansanm, nou fè yon festival. Kounye a sa w panse, ou panse bagay la pap mache? Kounye a la, gen de se nèg ki pa vle vin nan bagay la, se paske yo santi yo pral anba libèl tèl moun, gen nèg ki pa vle dakò sa. Bay sa vye lojik yo ye monchè, bay sa vye lojik yo ye monchè. Ou abitye a rapò yo, Frè m, m konnen wi men, men gon laj ou rive, laj a menn la, rezwe granmoun ou ye, fon nèg ka di mwen menm, sa m ap fè a m konn kisa m fè. Ou wè mwen menm baz, elan m ap repran la jodi an, se paske m asèpte koube k fè m pran l baz. M jwenn yon nèg ke anpil moun denigre, anpil moun pa renmen, mwen menm m di mwen bezwen konnen sak fè moun pa renmen misye, bon mwen m pral di la misye mwen menm. M chwazi antre anba misye. N ap konn kiyès byento. Kiyès? N ap konn kiyès byento. Ok, anben yon nèg, men kounya, kounya la, Doc G, se pa tout moun ki menm jan a Doc G. M vle w konn sa tou. Doc G. Ann pran Black PJ lè w fini pale Robinson. Epi bò isi a Doc G, tout nèg gen kòb yo lan men yo, pa bliye sa. Lè nèg la gen 10 000, 15 000 dola nan men l,